Yon gwo bonswa pou nou tout. Zanmi YouTube mwen yo, fan mwen yo, mwen di nou byenvini sou chanèl pa w la. Mwen koube m trè ba pou m salye nou, pou m remèsye nou tou pou sipò nou. Mèsi paske nou ban m anpil kouraj, anpil sipò. Chak fwa ou ban m yon like, li sinifi anpil pou mwen. A chak fwa ou abòne avèk chanèl mwen an, se yon pakèt bagay li sinifi pou mwen. Mèsi, mèsi. Nan videyo sa a, nou pral wè ansanm kòman ou kapab mete abòne ou yo an prive. Gen anpil moun, sitou pou mwen menm, mwen pa renmen pou moun wè ki kantite abòne ke mwen genyen. Alò, se youn nan rezon m konnen ke videyo sa ap fè anpil nan nou menm plèzi, ok? Ebyen, nou prale ansanm sou YouTube, dakò? Kounye la, nou sou YouTube. Ok. Si ou remake adwat la, sa se kont Gmail ki konekte a la, ok. Nou pral klike sou kont Gmail la, dakò? Ou wè kote souri a ap bouje a anlè, adwat, ok? N ap klike sou li. Ou wè, ou remake gen yon lis de ekriti la, ok? Nou p ap li yo pou videyo a pa tèlman long, men sa ki enpòtan pou nou an la, se YouTube Studio, dakò? YouTube Studio a li menm, se prèske avèk li menm ou fè prèske tout bagay yo. Pa egzanp, pou kreye yon playlist, se YouTube Studio. Pou mete abòne yo an prive, YouTube Studio. Pou gade konbyen lè ou genyen, YouTube Studio. Pou gade konbyen abòne ou genyen tou, pou verifye, tout se YouTube Studio. Anpil bagay se YouTube Studio. Dakò? N ap klike sou YouTube Studio. Kounye a nou pral vire agoch. Nou te adwat, kounye a n ap vire adwat. Lè nou rive adwat, n ap chèche kote ki di configuration. Dakò? Anba, configuration. N ap klike sou li. Dakò? Ok. Kounye a n ap chèche kote ki di kanal. Dakò? N ap klike sou kanal. Apre sa, n ap chèche kote ki di configuración avanzada. Ok? Ya. Nou pa bezwen al li tout ekriti sa pou videyo a pa tèlman long, dakò? Si w remake, la a, w ap wè 3 pwen. 1, 2, 3. Nan dènye a, gen yon pwen nwa, se pa li menm, dakò? N ap kontinye desann. N ap moute paj la, epi n ap desann ba vètikal sa, dakò? Ya. La, nou vin wè gen 3 kare. Ok? 1, 2, 3. Nan dezyèm nan, w ap wè li an nwa, epi gen yon V, ok? Li koche la, dakò? Ke sa ou menm w ap fè, w ap vini, w ap dekoche l, ok? W ap dekoche l. Yap, nou dekoche l, dakò? Ebyen la, kote ki te gen V sa, se li menm ki te pèmèt ke lòt moun wè ki kantite abòne ke ou gen. Men nou poko fini non. N ap vini, n ap di guardar l, ok? N ap guardar l. Ja. Kounye a, tout abòne yo la, yo gentan an prive. Sèlman ou menm k ap kapab wè ki kantite abòne ou genyen. Alò, mwen espere ke ou apresye videyo a. Dakò, mwen di w mèsi davans. Pa bliye, ban m like la silteplè. Mèsi, mèsi. Ke Bondye beni w.